Kòm e ou k te di ou te bay aksè pou yo touye timoun yo, mwen, m p ap mouri toufe pou moun, m pral di Rosie sa mwen. Woy, pale non. Richie! Sista! Vin ba l ou. Soti la, kòm ou rele m, m ap tande sa w di. M bezwen nou gen anpil bagay pou nou pale. Sa k genyen menm? Nou tire timoun yo bagay sa yo, nou ba yo manje, nou ba yo dlo. Chèbwès la gon gwo bagay ki pase la. Ou konnen m toujou prè pou ou, so di m sa w ap di m nan. Pou m vin dirèk ansanm avè w, m gen yon moun ki sot k ap pale ansanm avè m David Anatoli jodi a. Bon, m pa gen pwoblèm pou pale a, men ki jan de pale menm? Kòmsi yon moun vle di k ap koutize m. Ok, m gon kesyon pou ou sista. Ok, m tande. E èske ou pa konnen nou gen 2 timoun ki fèk mouri, nèspa? Wi, m konnen, men sa pa yon pwoblèm pou m prezante w non. Sa k pase menm? Esplike m non. Monchè brother, sa k pase a vrèman dwòl men. E pa yon bagay m panse k t ap rive non bro. Yo, m pa nan kaka sa non men. Nou vini pou di m yon bagay menn epi m kanpe la w pa janm ka di m anyen menn. Bon, jiska prezan m pa di w sa non, men m ka jis fè w wè yon bagay. Donk, antanke nou de, sè avèk frè k ap pale, ou konprann? Bon, m pa gen pwoblèm non, men ou konnen, gon seri de bagay nou pa ka lèk rete pou lèk rete se bagay koutize sèlman koutize pou moun ap koutize yo. Donk, nou gen ti sè nou avèk frè nou ki mouri, nèspa? Donk, gon seri de bagay nou sipoze mete yo nan tèt nou pou n konn kisa n ap fè. Sa w di a enpòtan vre wi, men tout bagay gen faz yo. Bon, jiska prezan ou bèl timoun, fò w met nan tèt ou, ou konprann? So, nou sipoze mete tèt nou an plas pou n konn sa n ap fè avèk de timoun sa. Si w pa ka pale ansanm avè m menn, deplase menn. Monchè, bwè sa, m deplase lakay la m pot dlo a manje bay timoun yo menn, lè m rive m pa jwenn yo menn. Kisa w di m la menn? Ou pè timoun yo? Sa w di m la menn? Bon, jiska prezan ou ka rele m, men a kondisyon ou konnen m gen bagay pou n regle. M pa vle w al kite blòdè pote w ale non. Dakò? Dakò. Bon, m rele l. Ebyen oke. Alo wi bonjou kòman w ye? Mwen anfòm wi wi. Ou pa okipe lakay ou la? Men misye ap di m lage l menn. Bòs la, ban m yon ti chans m esplike w sa k pase a. Men esplike m non men. Byen wè w okipe, èske w ap ka rive kote m lakay la? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Men fè rapid non menn, esplike m kaka w ap esplike m nan non menn pou m ale menn. Bòs la, w ap sakaje m konsa. Bon sa k pou di w se pa marafa k sove a timoun yo. Antre nan lakou a. sòti, m pa fè lari. Ou pa sòti, ou pa fè lari? Non. Apa m tande yo site non nou bann bagay nan bagay gang pitit. Oh, rakonte m non. Moun mouri m tande non w site yo di konsa w te nan baz yo wè w, ou nan bagay touye moun frero. Bagay sa m pa ka konprann li non. Sa fè 2 moun ki rakonte m bagay sa wi. Freo, kòm m te gen yon moun m t ap prezante m te mennen pou ou, kounye a vini paske m ap prezante w li. Non pa l se Wid, li se yon moun k ap pale avè m kòm m te di w deja. Ok, donk se trè enpòtan pou mwen paske si w gen yon moun k ap pale avè w antanke frè w, donk ou sipoze fè sa. Donk m vrèman felisite w pou fason sa a. Bon, m panse nou ka fè ti pale plis. Wid, e sa e frè m. Plizyè moun rakonte m bagay sa a, e jan w tande a wi. Menm Yòyò di m konsa se ou menm ki te nan bagay kidnape, nan kidnape l. Oh! Bon, ou pa tande sa, ou pa t la. Ok, donk se trè enpòtan pou mwen paske si w gen yon moun k ap pale avè w antanke frè w, donk ou sipoze fè sa. Donk m vrèman felisite w pou fason sa a. Bon, m panse nou ka fè ti pale plis. Wi, jodi a m deside prezante w frè m, non pa l se Richie. Bon, alò m kontan rekonèt ou. Ok, Richie. Plizyè moun rakonte m bagay sa, e jan w tande a wi. Menm Yòyò di m konsa se ou menm ki te nan bagay kidnape, nan kidnape l. Oh! Bon, ou pa tande sa, ou pa t la. Ou pa tande sa sista, fò m ta rakonte w istwa sa. Paske istwa a long anpil. So, ou konnen, pandan m t ap vire nan zòn nan, men m wè yon kolonn nèg k ap fè patwouy, sa vle di nèg yo ap vire nan lari a. Epi an menm tan an tou, epi mwen y avè yon ti demwazèl, je l mare, epi y ap antre nan yon espas avè l. Oh men ou nan wè bagay, gen lontan m pa wè w vre freo, gen lè w nan antre nan bagay sa yo, kite w pran tèt ou freo. Sè ke men, lè m wè kou a m di kyèt, demwazèl sa lè konsa m konnen l. Vanse pi pre pou m ka gen kontwòl kou a. Kounya la menm lan, sa m oblije fè. E donk, so, m vrèman kontan fè ti pale sa, konn kiyès ou ye, donk, m ta renmen konn plis de ou. Donk, kisa w fè kòm aktivite w, kiyès ou ye, kòm m gentan konn non an, se Ruth, n'est-ce pas? Bon, m ta vle konn plis de ou. Bon, alò, pou m kòmanse, jan ke mwen kapab di, m se yon moun. Mwen etidye syans administrativ e syans dwa politik. Si, alò mwen plis travay sou administrasyon. E konsa tou, nou ede moun gen pwose tou. Alò nou fè pledwari tou nan dwa. E alò pou m fini m ka di m se yon dwayen e alafwa administratè. Bon alò, m ka eseye konprann ou, donk m te trè kontan fè ti pale sa avèk ou. Donk, m panse nou pap nou pap kenbe w twòp, ou konprann? Nou pap kenbe w twòp, m panse n a pale plis, dakò? Sa m oblije fè, m eseye tcheke an tèt la ki bòs la. Kounya m di fò m ta bò kote l. Kounya pandan l di m sa. Fò w ta bò kote l freo, ki bagay sa mezanmi? M te bezwen sove demwazèl la menn. Kounya menm nan m al bò kote bòs la, lè m pale avè bòs la li di m konsa, a, yo menn, depi w trayi la mouri la, m di enben pa gen pwoblèm. So m fè sa pou Yòyò, e aprè Yòyò vin ap di m konsa wi, e mwen ki te nan bandi a tou, e mwen ki te kidnape l. Men freo, ou konnen jan peyi a ye. Bon, alò pa gen pwoblèm non, mwen kontan pale a, se pa defo. E tou, si w ta toujou bezwen konn plis tou, ou kapab toujou mande m. M ap toujou disponib. Ebyen ok, kòm Rosie la, donk si m ta bezwen fè yon ti pale avè w, donk n a toujou pale dakò? Ya, pa gen pwoblèm. Ebyen. Konsa, ou ka pran kontak mwen nan men li. Ah ok. Ebyen, n a pale plis. Alò, m pa twò rete non, men m ap kite paske m gen travay mwen prèske rive. Ah ebyen ok. Ya. Ya. Si ke ou vle delivre yon moun, ou te ka rele lapolis, ou te ka rele lòt moun, ou te ka fè kri pou moun te ka wè w freo. Ou pa ka ale pou al antre nan baz gang, kounya men moun mouri sou kont ou, tout bagay sou kont ou. Freo kounya ou pa ka mache nan lari non, tout moun ap veye w, yo di konsa se frè m nan, se frè m nan. Wi yo konnen l anba la l rete se frè m nan. Tout moun ap plenyen pou sa freo tanpri. Bagay bòs sa tanpri kite l pou mwen tanpri freo. Bagay bòs sa w ap pale a l pa bon non freo. Sista m konprann ou men m te eseye jere kou a pou m te ka sove Yòyò. E aprè m pral konnen Yòyò se fanmi nou li ye. Freo on sèl konsèy m ap ba ou freo. Tanpri silvouplè. Pa al nan bagay bòs sa. Epi tou chita la tou. Gen dwa sot ou fè semèn deyò m pa dakò. Freo tanpri dakò ak sista w tanpri freo. Ou tande m? Ok, m pwomèt ou sa, sa p ap rive ankò. M ap toujou pase wè w. Bon, jodi a la, wè, e pa aza m konn pase lakay ou, m ap pase souvan fwa. M toujou la pou ou freo, pa al nan bagay sa yo tande freo. Dakò sista. Ok freo cheri. Ok. Oh wi e Majis Angel se janm diw lan e m wè bagay yo kòmanse pran lòt echèl nan men nou wi se e bandi sa yo k deyò a papa yo fin gen yo gen gwo materyèl nan men yo e nou menm sa nou gen nan men nou an pa tèlman ka tire de lwen ou konprann pa tèlman ka tire de lwen nèg sa yo mwen menm m wè yo tèlman gen gwo bagay nan men yo m vin pè nan yon fason m vin gon perèz. Wi epi jan bagay la ye a nou genlè ap fè sanblan ke nap mennen ankèt la kòm moun yo poko ban nou yon ti kòb ditou pou nou ka pran yon ti kòb nan men moun yo aprè sa pou nou ta blanchi dosye sa gade Men mwen menm kòmandan Dieufin wi m te wè sa. M konstate lè m tap pale avè w avan yè a m te di w se yon moun nan zòn bò lakay li ki ka lakoz aksyon sa a. E lè m te di w sa pat gen ni de kategori ki te moute nan may mwen. Se te bandi. Jan w wè m di w la, m pa gen bagay nan men m, e w konnen m pa gen bagay nan men m, m garanti w dosye sa a mwen kite l. Ah, e pa sèl ou non Majis Angel, si w rale pye w, mwen menm m bay vag, m pa gen anyen nan men m tou non.